Alò, zanmi pa m, imaj sa w ap gade la a, se imaj bagay ki te andedan lakay mwen. Yè maten, yo degèpi, mete tout bagay deyò. Yon tè ke m gen tout papye legal mwen, tit de pwopriyete m, tout bagay legal mwen, tout papye m legal. Fanmi Patrick Milfort a madanm ni, moun politik yo, ou konprann, men kijan y ap pale w de Ayiti an, men kijan ou menm w ap redi di lòt bò dlo ou pa ka desann nan peyi w, lè w fin gade w redi travay di, depi 2005 ou nan yon kay, a tout papye w tout afè w byen fèt, legal, pase pa lajistis, pase pa lalwa, ou pa fè anyen anba tab, pou jodi an maten an, Patrick Milfort a madanm ni Anne Marie Anne Marie tout vini nan avèk jij de pè yo, magouy, magouy tout jan. Non, peyi sa pa ka ret konsa non. Fò gon moun ki di yon mo nan bagay sa. M pa konnen si prezidan Jovenel konnen ekip Milfort sa, ekip sa yo k anba l la, sa y ap fè mache pran kay moun, mache pran tè moun, mache vòlè bagay moun. Men mwen menm m se yon viktim, m p ap rete konsa. Tout moun ki wè mesaj sa, tout moun k ap gade katastwòf sa, ki konn mizè lè yon moun fin konstwi, fin fè yon bagay pou vagabon vòlè abiye a kòl pase pran l, fè pase mesaj an mwen silvouplè. Youn di lòt, youn montre lòt, paske nou tout ka tonbe nan menm ka sa si nou pa chèche yon jan pou nou degèpi, degèpi vòlè sa yo, pou nou mete yo plat atè, defigire yo, retire mas la nan figi yo. Se vòlè yo ye. Pase mesaj la pou mwen. Voye l bay chak moun pou yo wè istwa yon madanm depi 2005 li fè kay li, li peye tout afè l legalman pou Patrick Milfort Anne Marie vini akonpaye de jij de pè. Kiyès yon jij ye pou n antre nan magouy sa yo? Papye m nan men m, m ap swiv, m ap gade. Peyi Dayiti, l ap chanje kanmenm.